N ap ouvri la parole de Dieu en Genèse, chapitre premier. En Genèse, chapitre premier, n ap li. En Genèse, chapitre premier, vèsè premye, 2. Au commencement, Dieu créa les cieux et la terre. La terre était informe et vide. Il y avait des ténèbres à la surface de l'abîme, et l'Esprit de Dieu se mouvait au-dessus des eaux. Seigneur, merci beaucoup pou prezans ou, ou prete nou, e ki pa ret nan nou pou lontan, yon ti kadè n pèdi. Yon ti kadè l chape, yon ti kadè l vole, yon ti kadè n ap chèche l, nou pa wè l, nou vid. E se konstaman, ou di kèlke pa nan la Bib, mon esprit ne restera pas à toujours dans l'homme, car l'homme n'est que chair. Wi, nou se yon veso frajil. Yon ti moman nou sot legliz, nou beni pa yon kantik, nou beni pa yon pòsyon dè Sent Ekriti, epi nou ret konsa yon tenèb kouvri nou. Sa vle di nou frajil. E li ta nesesè pou ke nou kontinyèlman ap chèche e rechèche la prezans de Dye. Fè gras pou nou, Seyè, pou nou toujou rete devan w. Se lapriyè n adrese devan w. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Lapè Bondye avè w. Nou li an Jenèz ki di, au commencement Dieu créa. Sa ede nou konprann, Dieu c'est le créateur, le souverain de l'univers. Se li ki mèt. Pa gen de kreyatè, sèl le Dieu tout-puissant. E si l kreye, li pa ka pa fè yon klasifikasyon. Si l kreye. E si nou gen libète pou n ta kontinye li, nou ta jwenn kòman Bondye ap etabli lòd de la kreyasyon. Yon bagay, gade, yon bagay ponktyèl. La fason ke Bondye etabli lòd de la kreyasyon. A mezi ke lòm, ou sonje lè nou fè klasman kreyasyon an, nou jwenn les cinq premiers jours de la création établis par Dieu, soit les arbres fruitiers, soit la mer, soit l'étendue. En un mot, la création établie dans 5 jours. E tèks la di, au sixième jour, Dieu créa l'homme. E lòm vin jwenn yon kreyasyon etabli. Si Bondye te kreye lòm le premier jour de la création, lòm t ap temwen de la création e lòm t ap gen dwa fè tou sa w wè l ap fè la a wi. Paske kreyasyon an dewoule devan l. Men kreyasyon pa dewoule devan l, li vin jwenn yon kreyasyon etabli. Sa vle di lòm pa gen anyen a revoir en ce qui concerne le déroulement de la création. Lòm pa gen anyen a revoir, lòm sèlman la kòm le témoin, lòm sèlman la kòm le bénéficiaire, tout simplement. Men isi, lòm vin kòmanse patisipe dans la création à partir du péché. À partir du péché, lòm kondane pou l gen penn avèk suè fwon l. Men avan le péché, lòm t ap beni, lòm t ap jwi, lòm te resevwa la visite du Tout-Puissant, lòm pa t gen dwa pou l te pran yon pikwa, yon sèpèt, yon kouto pou l fè anyen, sa vle jwenn tout bagay etabli. E menm lwa detablisman sa a, li ankò egziste osi lontan ke lòm rete dans la fidélité de Dieu. Ou pa remake lè w pi pre Bondye ou redi mwens? Men lè Bondye kache fas li, kòman w wè w? Ou fè komès. Gen de lè bagay la pral gate, l gate nan men w. Ou pèdi tout kòb la. W al achte laba, lè w vini, dwàn nan pran tout bagay. Sa vle di lè w lwen Bondye, lavi a vin mare karaktè l sou ou. E anpil nan nou ki komèsant ki pa konn sajès sa a, lè n ap vann konsa, se komèsant nou ye, nou tèlman esklav komès la, nou monte menm sou ti tan Bondye gen nan men nou an. E m pi non moun monte sou ti tan Bondye gen nan men n nan pou l jwenn lese pase a. Depi w monte sou ti tan Bondye gen nan men w nan, monchè, degaje w a lavi a. Degaje w avèk bwat katon yo. Degaje w avèk konntenè a. Degaje w avèk dwàn nan. Paske jiskaprezan, sa w wè Bondye te etabli nan lakreyasyon an, li ankò egziste paske Dieu c'est l'infini. E tou sa Bondye fè, li tache oubyen l sele de l'infini. Lè w wè Bondye te di w yon bagay, li di w li nèt ale. Moun mèt pa t vle wè w, moun mèt anvi manje w, menm sa w wè Bondye te di w la, l toujou di w. Paske notre Dieu ne change pas. E m vle w konprann en ce plein midi qui s'avance, sa moun di pa ka fè Bondye chanje avè w. Tripotay moun al bay, moun ki make w. Gen moun ki pa vle wè w. Men malerezman, notre Dieu règne encore. Gen moun ki pa ka dijere w. Gen moun lè l wè w ap vini, si l te kapab, men l pa kapab. E si l bat kò l, Bondye ap rele l fè l ba w pase. Gen moun ki tèlman pa vle wè w, li pran pòz gwo wòch li pou l bare w. L al di w te di, l al di w te fè, l ap veye koze nan bouch ou pou l al mele w. Li pran pòz gwo wòch li. E n ap voye di moun sa yo ki pran pòz gwo wòch, ki maton nan bare moun, maton nan pale moun mal, maton nan kontrarye pwogram moun. N ap voye di yo Bondye gen twa fason l trete wòch. Li gen yon premye fason, li woule wòch la. Kay la mèt pou ou ka vann li. Paske depi ou kanpe nan katye se anmède w ap anmède moun, y a sezi wè ou make nan kay la à vendre. Lesyèl mande pou kay sa vann, pou dekanpe la, bay chè a pase. Paske maten se ou l wè, apremidi se ou l wè, aswè se ou l wè, lesyèl mande pou mèt kay sa vann li, pou ba chè a pase. Sa se la premyè fason ke Bondye trete wòch. Li kilbite l nan ravin nan. E si malgre wòch la nan ravin nan, li ranje kò l pou l toujou kanpe an kontraryete toujou, syèl la gen pou l kraze l nèt, pou l fè l tounen yon gravye pou pase sou li. Ou poko wè moun ki t ap nwi w nan epi se ou k ap sèvi l? Wòch la vin yon gravye, epi nou mache sou li. N ap mache sou gravye a. Moun ki pa t vle wè w la, n ap danse sou li. Bondye kòmande l pou l kapèt. E pou n mache sou kapèt la, siye pye sou kapèt la. Paske syèl la kòmande wòch la pou l vin gravye, li kraze wòch la pou nou mache sou li. E si pandan n ap mache sou li la, l ranje kò l pou nwi n toujou, syèl la pral fè tè a ouvè gòj li, vale wòch la. Epi jamè, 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 moun sa w p ap rankontre avè l, ni sou latè, ni sou lamè, ni odesi dè nyaj, paske jamè. E konsa Bondye fè li menm. Lè Bondye te di w yon mo, sa l te di w la, l di w li nèt. E m santi kèk moun la kè yo kase. M santi pou m di w, sa Bondye te di w la, l ap fè l. Sa Bondye te di w la, l ap fè l. Ou mèt te wè ènmi ap miltipliye, sa Bondye te di w la. Ou mèt te wè moun ki te anba vant ou a, li soti l al jwenn moun ki pa vle wè w, yo pa fè w. Sa Bondye te di w la, l ap fè l. E lè Bondye ap fè yon bagay, li pa nan tanpri souple. Bondye pa gen chè sou tèt li pou l al mande chans. O, o, misye se moun mwen. Non, il est souverain. Lè m di l souveren, li gen yon pouvwa absoli. Ou wè lè l pral wè Jan nan zile Patmòs la, l al wè Jan nan siyati l. Malgre Jan antoure avèk dlo. Li di Jan, je suis l'alpha. M ta renmen w met konfyans nan Bondye. M ta renmen w diminye konfyans nan liv, nan kaye, men met konfyans nan bon. E gen yon kote w rive kaye a ka lage w wi. Paske jan vi ap dewoule la a, si w konprann se kaye ki ka lage w, a pa la w ye. Bon, gen moun di, yon kout fil, bon, si yon moun, yon kout fil fè l reyisi egzamen an, yo sèlman telefone dwayen yo di, misye se moun pa m wi, tande. E ti kouzen m, epi l gentan bon wi. Ou menm ou pral detere kaye, kaye matematik, kaye chimi. Wa gentan konnen. Jan bagay la ap dewoule la, nou bezwen yon fòt pousantaj de Dye. Al bat bèt anba poto limyè. Sesi sela, bon, ou pa gen okenn respè pou Bondye, ou pa al legliz. Se devan legliz la ou pase sèlman, menm bonjou ou pa di Bondye. Ayisyen gen yon defo, depi l wè l gen yon ti valè, l gen yon konesans, li ralanti sou Bondye. Sa k ap ba w pase? Sa k ap ba w pase, frè m? Depi l gen yon ti konesans, li gen yon ti valè, bon, li plis abitye a kaye. Kaye ka janbo la. Bon, pwofesè k ap fè kou pou ou a, l gen yon dlo devan l ki bare l. Pwofesè k ap montre w wout lavi a, wi, li gen yon dlo devan l, li pa ka janbe. Gon pwofesè ki pral fè kou, pandan misye pral fè kou epi misye kanpe bò lari a, yon elèv ki rete pou li, k ap ba l yon woulib. Mesye, pandan n ap di sa, bagay sa a dwòl wi mesye. Yon pwofesè li menm, katab nan men, k ap montre elèv yo wout lavi a. Men se yon elèv k ap ba l yon lage. Mesye, mwen, m pa konprann lavi a. M pa konn si gen kèk moun la k konprann li, men mwen menm, lavi reprezante pou mwen un mystère, mwen. Si se yon elèv ki jwenn mwayen rete machin nan pou ba pwofesè woulib, mwen m pa konprann lavi a. E pwofesè a tèlman vekse, misye gade anwo, li gade anba, li pa vle pran woulib la non papa. Li pa vle, li pa vle, misye pa vle. Li pa vle. Finalman, Li monte. Li oblije, li oblije. Lavi, lavi, lavi. Ebyen, maten an, mes bien-aimés, nou vin prezante triyang sa devan w. Triyang sa nou vin prezante devan w. Dieu, le Créateur, anlè tèt triyang lan. L'homme, du côté droite de triyang nan. La vie. Non, la vie à droite, l'homme à gauche. Se konsa triyang nan trase. E kòman n ap eksplike triyang nan? N ap eksplike triyang nan en vertu de ces deux versets que nous venons de lire, kote l di, au commencement Dieu créa. E kreyatè sa a, li souveren. Li pa gen kowoperasyon, li pa gen moun avè l, li pa gen oksilyè. Li kapab. Il a parlé et l'univers fait son apparition. Kreyatè sèlman l pale. E jodi a menm pawòl souverèn sa a, li la. Depi Kreyatè a pale, li pa bezwen konn ki non w te siyen, sa k te manman w, sa k te papa w. Il suffit que Bondye pale. Lè l pale tout etènite avèk. Il suffit que l pale. Pandan m ap gade, anpil fwa, nou legliz men n pa konn si n gon misyon. E m t ap di zanmi an sa maten an, yon etidyan a linivèsite, m ap eksplike misye, m di misye, Bondye, li gen ap prepare w, menm ou menm ou pa konn poukisa. Petèt gen kèk pami nou la, se nan konsèvatwa wi nou ye. Nou pa konn nan de twa zan kote Bondye pral avè nou non. Èske mwen menm, vizyon m te ka touche 35 an, pou m te ka reve yon jou, m ap anndan yon bato de kwazyè epi m ap fè yon konferans. Yo non sèlman achte biyè davyon pou mwen, yo peye pou mwen pou m monte bato a tou, pandan ke tout lòt moun yo peye lajan pa yo, mwen menm m free. M ta renmen w imajine ou menm, kòm se mande w vin mande, ou pa vin trase lavi w, ou pa vin wè sa pou Bondye fè w. E m t ap di etidyan sa maten an, m ap di misye konsa, lè le Seigneur Jésus frape Saul de Tarse sur la route de Damas, yon brigan, yon nèg k ap kraze brize, epi li mande Ananyas pou Ananyas priye avè l, Ananyas pa vle priye. E le Seigneur oblije fè yon demach pou di Ananyas, cet homme est un instrument que j'ai choisi pour porter mon nom devant les rois et devant les fils d'Israël. Ou menm ou wè w legliz w ap chante w ap bat men, men w pa konn pou ki Bondye ap prepare w, ou pa konn nan ki kazye, menm jan lè bòs mason an ap taye wòch la, se li k konnen an rezon de ki kote l pral ajiste wòch la. Ou menm ou di w gen pwoblèm, ou pa nan pwoblèm, ou sèlman anba eprèv de Dye. Y ap bay lò a chalè, y ap bay lò a dife, y ap bay lò a kout mato. Ou mache pale Bondye mal, ou pa konn anyen anyen, w ap rakonte w nan pwoblèm, nan chak jèn ou ale w ap pale Bondye mal. Ni je w pa ka klè pou wè w s on twal ki nan men w tayè. Lè tayè ap taye twal la, se pa retay l anvi fè, men se pyès l ap retire nan twal la. E m t ap di yon jèn demwazèl sa yè, pandan m te gen yon antrevi avè l. Yon jèn demwazèl ki ta dwe gen konbyen pitit sou bra l, li tounen lekòl, e fanmi n pran sa kòm yon charad. M di l, pran sa avèk kouraj. Paske si lè sa e lè pou ta gen de twa pitit sou bra w, pou lavi w ta gaspiye, pou wè si se wout lekòl ou pran liv nan men e ou jwenn mwayen ou reyisi nan egzamen an, sa pa ka fèt san w pa nan yon eprèv, sa pa ka fèt san w pa gen yon chemiz chire, sa pa ka fèt san w pa fè yon jounen san manje. Paske gen etap ou pran nan lavi, se pou l koute w yon soulye chire. Gen etap ou pran nan lavi, se pou l koute w yon kalòt. Gen etap ou pran nan lavi, se pou l koute w yo di w ou p ap dòmi la aswè a. Ou menm se pou w pran sa avèk kouraj. Se yon etap w ap pran nan lavi w. Se yon degre w ap pran. Se yon klas w ap chanje. Èske w janm wè yon chen jape yon machin ki pake? Ou janm wè chen ap jape machin nan pandan l pake? Li jape l kan machin nan kòmanse demare. Chen an pa ka jape yon machin pake. Pa gen okenn mouvman k fèt nan machin pake, li estasyone, li pake. Men lè machin nan kòmanse ap demare, l pran premye, l pral pran dezyèm li, chen an pati dèyè l. E m ta vle w konprann sa, gon pèsekisyon w jwenn, gon chòk ou pran, se paske ou te pake. E kounye a ou soti pou w demare. E lefètke ou soti pou demare, chyen pa ka pa jape w, chyen pa ka pa pati dèyè w, chyen pa ka pa mòde w, chyen pa ka pa dechire rad ou. Paske ou pa wè depi tan w te pake a, ou pa jwenn okenn traka. Depi tan w te pake a, ou pa jwenn okenn anmèdeman. Depi tan w te pake a, ou pa jwenn okenn pèsekisyon. Depi tan w te pake a, ou pa jwenn okenn ennmi. Men depi kle a pase, motè a an mach. Depi kle a pase, motè a an mach. M t ap pale a yon demwazèl k ap rakonte kote yo mete l deyò nan yon kay li rete. E li konnen eprèv la, li konn pwoblèm nan. E gen yon kote yo mete w deyò, pa al dòmi okenn kote. Pa kote okenn zanmi vin pase men nan kou w, vin di w ann ale. Paske gon jan, gon jan w abòde yon pwoblèm, ou vin agrave l. Pa kite okenn swadizan moun ki pi sansib pou ou pase Bondye vin di w ann ale. Non. E jèn fi a, erezman, je l te klè. Lè l wè yo mete l deyò, li pa vle al dòmi okenn kote. Pou l kouri, pou l wè yon sèkèy, li kouri, epi l al kache nan simityè. Li kanpe nan lakwa, l wè se tout bon vre moun yo fèmen pòt. Se tout bon vre moun yo fèmen zantray yo. Li p ap dòmi anndan. Enben, lè l wè lè a kòmanse ap avanse, li kòmanse ta. E li pran moso, li pran moso planch. Li antre nan twalèt la. Li ouvri planch la sou bouch la. Kote w konnen yo konn chita. Li kouvri l li menm. Li nivle l, epi l tou fè l yon kabann. E l jete kò l la, se la l te pase nwit la. Malgre l pase yon nwit pafime, men l sove nwit la. Al ka marenn, pran kòb machin vin lavil. Gon eprèv, se lè l fini. Paske gen kèk eprèv w ap andire, yo trase l nan menm dimansyon a vi w. Ou pa ka twoke l a pèsonn paske l sanble avè w, se mezi w, se size ou, se nimewo pye w. Eprèv la, pou w soulaje, se pou l fini an li menm. E si l pa fini an li menm, malerezman pou nou, anpil nan nou akize moun, anpil nan nou ba moun chay pote, anpil nan nou gen moun nou gen fwadè avè l, nou pa di l bonjou, paske pou nou, nou santi l konplis nan bagay la, santi se li ki fè sa. Lavi yon moun ki trase pa Dye, menm lè yon moun te maton nan bare moun, li pa ka bare w. E se sa m sot di w talè a la, lè Bondye ap debleye wout ba pitit li pase. Se menm jan Bondye tou, talè a m sot di w, lè Bondye ap mache chache moun ki dwe l, li gen de konpòteman. Premye konpòteman Bondye genyen, se devan moun li rele, epi l pini yon pyebwa kanpe devan moun sa. Moun li rele a. Bondye rele l, la voix du Créateur, li rele w, epi men yon lòt pran pòz pyebwa li, swa anvlòp ou te vini li chire l, oubyen li tande yo rele w nan radyo, li pa di w sa. Sa k ap fèt, l ap fèt. Paske se yon lè ki ri. Lè a rive. Lè moun nan pran pòz kanpe an kwa li, kanpe sou fòm pyebwa li, pyebwa sa gen pou l rache ak tout rasin. Lè moun nan pran pòz, se nan men kle a ye. Gen moun ki di, mwen m konnen m se yon lento m ye. Sa ke Bondye k lento, papa. Lòm detouje ka lento. Lòm menn ka fèmen yon pòt machin. Depi tan sa ladoulè, soufrans, li ka lento. Bondye k lento. Yon moun, lè l di l lento, sa vle di ou pa ka pa vin devan l. L a sezi wè sa. M sonje yon lè m te gen yon ti frè m mouri. M te gen yon ti frè m mouri, bon. Manman m fè nou 4. Chak nèg gen konduit pa yo. Frè m se jènjan galan, nèg banbochè, nèg k ap jwi. Gen lè m rele l, m di ti frè m nan, m wè w se yon jènjan galan, papa. Men mwen menm antanke gran frè w, m pa kite sa pou ou non, papa. Tout jounen y ap vin mande la pou ou, m santi w bat kò w twòp. E ti frè m nan nan bat kò li vre, misye ap trape yon maladi, li fè 8 an malad. E 8 an sa l tounen eskelèt. E 8 an sa ti frè m nan konn tout remèd ki genyen, paske l soufri anpil. Tanto l gen yon jenou, tanto l gen yon anba pla pye, tanto l gen yon dèkou, tanto l gen yon, li konn tout sòt de kalamite. E finalman ti frè m nan mouri. Ti frè m wi. L ale, l ale, ti frè m nan ale. Men lè ti frè m nan mouri, li mouri nan men m. Li mouri nan 10 oktòb e chay fanmi an nan men m, mwen m se premye pitit. Malgre nan premye tan yo pa t regade m kòm premye pitit, men nan eprèv yo, nan tèt chaje yo, nan antèman, nan sèkèy yo, m premye pitit. Gon kavalye ki konnen Ti frè m mouri nan men m e l pran pòz lento l, m ap vin tcheke l kanmenm. Apre li menm m pa gen ankò. Li pa konnen lè moun ap mache dèyè Bondye, Bondye gen yon wout a plizyè branch. Se sa k fè m mande w menm k ap travay pou Jezi, travay san rezèv. Pa travay nan sans se pou entèl w ap travay. Travay, travay nan plas ou, travay devan nimewo, devan chif. Pou lè ou rive anfas yon sitiyasyon, w ap bezwen tout sa w fè, w ap bezwen tout sèvis ou dirije, w ap bezwen tout adorasyon, louwanj, apèl. W ap gen yon vandredi, w ap gen yon jedi, w ap bezwen tout sa yo. Bondye sanble yo. Pa travay paske yo te voye w vin di. Men w travay paske w gen yon apèl, ou gen yon pouse. E w ap bezwen tout sa yo, paske Bondye sanble yo. E pandan ti frè m nan mouri sou bra m, gen yon kavalye k kanpe, l pran pòz lento li. Li konn m ap tcheke l kanmenm, afè m pa bon. Sa Bondye wi, m ap travay. Gade Bondye, Bondye, Bondye gen yon vitès. Sitou pou moun ki pa neglijan nan travay li. Sitou pou moun ki veyatif. Bondye gen yon vitès. Menm kote ti frè m nan mouri a, mèt la leve kanpe pou asiste m a fineray ti frè m nan ki peze lou sou zepòl mwen. Se ti frè m, se premye pitit. Manman m domaje, manman m pa ka fè anyen. E Bondye kanpe pou debleye wout fineray la pou mwen. Kavalye a kanpe a, se yon pastè l ye, se yon chèf rache koupe l ye. L ap kanpe tann kilè ou menm w ap vin devan l pou l ka, e pandan w vin devan l nan pou l ka tou ba w ansyen repwòch li te gen pou ou, tout bagay. Bondye pa, ou pa ka tonbe pou y ap ba w kou ankò. Gen moun ki san mizèrikòd poutèt li wè w atè a, li tou pwofite ba w yon kout pye, yon kout pye l te dwe w, yon kout pye w te dwe l. Ou pa gen de lè w konn kole, se sa k fè m mande w, degaje w pou w fè levanjil. Degaje w pou w sèvi Bondye. Ou konn anfas yon difikilte epi jou pou legi ta pase men pran w nan, se lè pou yo repwoche w, se lè pou di w kot kat ou, se lè pou yo di w tout bagay, ou konprann? Men ou menm fè, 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 fè byen ce que tu fais. Se lè pou yo voye w kot trezorye, trezorye a pa la, e trezorye a pa isi. Ou konprann? Men moun ki nan Bondye. E m pral di w yon evènman k pase, m pa konn si m te di w sa semèn dènyè. Yon jèn eleman ki mouri nan New Jersey, nan laviwonn legliz ap ba li. E m di sa sur les ondes de la radio Tropicale nan New Jersey, pou legliz la konn sa, ke chak nèg k ap dirije legliz la, yo gon chay lanmò sa sou tèt yo. M di yo sa nan radyo, a 3 zè di maten m di yo sa. Ti nèg la se yon teknisyen li ye, nèg konesans. Epi lè l rive New Jersey, ki djòb li jwenn? Yon djòb travay nan yon boulanjri. E l santi l vekse pa rapò a nivo l. E lè l wè djòb boulanje a pèsiste pou ap antere l. E l di pou l sove lafas, se kite pou l kite peyi a pou l vin lakay li. Paske li pa t yon endezirab lakay li, li gen konesans. Men li pa ka achte yon biyè davyon. L al di legliz la sa. Legliz, ouvè zòrèy nou pou nou tande sa. Lè l al di legliz la sa, laviwonn, tolalito, gonago, voye l kay entèl, voye l kay entèl, ekriti, sesi sela ba. E finalman, ti nèg la gon endiyasyon pran l. Lè l wè lago sa, tolalito sa, ale retou, monte desann sa, li pa ka jwenn kòb biyè davyon an. E finalman, l gon endiyasyon k anvlope l, petèt se konsa l santi l te ka salye pwoblèm nan, men chak moun gen kouraj yo, li pran yon sentiwon. Epi l monte yon pyebwa. Epi l trangle tèt li, li trangle tèt li. Li pann tèt li. Yon ti jenòm de 29 an. Sa pase New Jersey le mwa dou. Sa pase le mwa dou. M te New Jersey dènyèman. E pandan y ap chache misye pandan plis de 22 jou yo pa wè l. Misye kwoke sou bwa a. E nan 22 jou l fè kwoke anlè a, kò a pa ka kenbe, tèt la pa ka kenbe rès kò a. Rès kò a pip. Epi rès tèt la ret anlè a. Sou kont legliz. Nou di yo sa. Sou kont legliz ki pa fonksyone kòm enstitisyon. Chak manm yo nou bezwen yo, fò n fè yon atelye de travay pou yo, pou n konn kòman yo viv, ki moun sa. Gen moun, gen moun, gen moun se kenbe pou n kenbe l nan sali a. Gen moun ka ret nan sali a pou kont li, men gen moun se pou n ankadre l nan sali. Menm jan m sonje m gen pitit gason m, m gen 2 gason an jimo. M gen yonn ki rele Jackson, lòt la rele Wedson. Wedson yon ti jan pi entelijan ke Jackson, o pwen de vi eskolè. Jackson yon ti jan lou, li pa ka fè mwayèn li. Epi m peye bay leson, m peye bay Jackson leson. Li te bezwen yon kout defans, li te bezwen yon elan. Enben monchè, ti leson sa m ba li a, ti kout defans sa m ba li a, misye ale. Misye tèlman ale, misye ap bay mwayèn 7. L ale! Yon lè misye di, papa, men kanè a papa. Pwofesè a genlè pa ban m tout pwen yo, se pa. Kisa? Al chita yon kote. Yon ti kout defans yo ba w kounye a ou vin ap joure pwofesè a. Enben, ti kout defans sa m ba li a, l ale, l ale, l ale. Li te bezwen kout defans. Gen moun ki la. Gen moun depi w fin priye avè l la, li tou nan wout syèl wi. Nan priyè l, konsekrasyon li, l ale wi. Men gen moun fò w kenbe bra l. Yon pwoblèm Bondye wi sa ye, yon pwoblèm Bondye. Paske Jezi li menm, li pa mande kalifikasyon, sèlman li di, venez à moi, vous tous. Et dans ce vous tous, vous avez retrouvé les retardés. Gen moun pou l konprann yon tèks, fò w chante l avè l, fò w danse l avè l, fò w ekri l nan mi pou w ka aprann, pou w ka enkilke l nan kalbas tèt li. Paske yo pa pran nou tout menm kote. Gen nou ki lan. Men sa ke legliz antanke enstitisyon, pastè a dwe fè des ateliers de travail pour pouvoir traiter le peuple. Nou pa la sèlman pou fè nou chante, pou montre nou Bondye a. Montre nou Bondye a, chante Bondye avè nou, danse Bondye avè nou, al lakay nou, fè atelier de travail, voye delegasyon al wè kote nou rete, al nan katye a, al sou katye a, al ba nou reyinyon, al ba nou priyè. Se pa reyinyon an moun pa, reyinyon an zanmi, pandye drapo ka zanmi, men reyinyon an vèti de lenstitisyon ki la pou trete ses manm. Ou konn non gwoup la, depi ou malad, ou fè 8, 15 jou nan gwoup la, yo pa konn kote ou ye, y ap regle bagay pa moun pa. Paske legliz antanke enstitisyon, li la pou l pran swen manm yo. E gen yon pwoblèm ou gen, pa priye pou yo priye avè w, se kòb pou yo ba w. Yo pito ba w jèn nan. E m pale prezidan dat misyonè a wi, vandredi jèn nan la. Sa pou l fè jèn nan? Ah, ah, mesye. Ah, mesye. Sa pou l fè jèn nan? L ap bezwen jèn nan vre wi, men nan lè jèn nan. Men jan bagay la prezante la, se ka pou nou pran, pou nou wè kòman n ap rezoud li, se pa jèn nan. M pa di jèn nan pa bon, m pa di l p ap bezwen jèn nan, men poko. Èske nou tande bagay la? Nan men nou konprann dosye a pou nou rezoud pwoblèm nan nan dimansyon pwoblèm nan poze a. Paske gen yon pwoblèm ki poze, se pa priye pou nou priye. E tandi ke gen yon pwoblèm ki poze, se lapriyè pou nou priye. Fò nou gen nati pwoblèm nan. Se la legliz. Sa fè nou menm Bondye ba nou libète pou nou preche levanjil garaj sa a, levanjil jèn de lavi sa a, paske gen yon sèten neglijans atravè legliz yo, pou sèvis ou rann legliz, pou ta fè 8 jou kouche yon kote, pa gen yon moun vin wè w pitit. A, ou fè je w klè. Fè je w klè pou fè yon levanjil fou. Yon levanjil lè w ap pase devan legliz la, epi w ranmase tout pay ki gen devan legliz la. Tout pay. Se entèlijans nou manke wi. Al devan legliz la la, pandan w ap antre la, epi tout pay dlo, pay sirèt, bagay, ou ranmase tout. Sa pi fò ke yon rekèt priyè wi. Kòm nou pa entèlijan tou, nou konprann se sèl nan lapriyè nou ka kwaze a Bondye. Enben, si se ta sèl nan lapriyè nou ta ka kwaze a Bondye, Bondye pa Bondye, li pa inivèsèl, li se yon moun. Gen lè pandan w ap antre legliz la la epi ou gade devan legliz la pou wè l sal, epi ou fè twalèt ri a, ou fè twalèt devan pòt kay Bondye. Alò, fè twalèt devan pòt kay Bondye. Ou konn sa Bondye ka fè an reyaksyon pou l montre w li konprann sa w fè a? Nou pa konprann. Lè m te bòs, m konn al mande jeran kle legliz la prete pou m ka repare kèk ban ki gen yon bagay. Paske, mwen m konn se pa sèl nan lapriyè ou ka kwaze ak Bondye. Bondye inivèsèl, Bondye tou pwisan. M al mande jeran prete pòt kle a, kèk ban k desere, kèk bagay k gen nan legliz, kèk anòmali, e pòt chè a rache. Ou konprann? Paske mwen m vle kwaze ak Bondye mwen menm. Ou menm se sou jenou sèlman, lapriyè, o Bondye, Letènèl. Men pa bliye, nous avons un Dieu universel. E nan inivèsalite de Dye, w ap sonje ou menm ou fè la, mwen m fè la. E nou tou lè de ka kwaze ak Bondye menm si nou pa fè menm wout. M ta renmen w konprann sa. Ou ta vini legliz la la, vin avèk delegasyon, ekip ou, vin fè twalèt legliz la. Fè yon travay. Y ap ranmase yon lajan la pou di ou menm w ap bay li. Sa ap ranmase a pou moun nan, ou di m pot chaj sa sou do m mwen menm. Epi lè w pot chaj sa sou do a, w a wè si Bondye pa p montre w gwòsè estomak li. M te di nou sa deja dènyèman, m al nan yon legliz. Pandan pastè ap ranmase yon lajan. Pastè a di legliz la dwe yon lajan la, e pou nou ranmase lajan sa, e fò si chak moun ta bay yon adoken, nou ta kab ranmase lajan an. E lè m monte sou chè a, Bondye montre m pou zèv li, pou zak li, yo pa ka redui l an adoken. Bondye gen twòp moun l al chache lopital. Bon, Bondye gen twòp fanm ansent l akouche pa kouch natirèl. Pou n ta ka redwi pèsonaj sa a an adoken. Bondye gen twòp jèn gason li repare lavi yo. Jèn gason sa te merite pou fè vi yo nan prizon. Men li ba lavi yon sans. Bondye gen twòp jèn gason, se nan menòt pou yo ta mouri. Bondye pase men, li ba lavi yo yon vizaj. Men Bondye sa nou pa ka redwi l an adoken. E m di non, sa pa posib. E nou di nesesèman, e Bondye merite yon lòt bagay. Kote moun ki dwe Bondye la yo? Kote ke moun Bondye revolisyone lavi yo la? Kote yo? E gen yon jèn gason, yo te fè l kado 100 dola ameriken, li di men mwen, li pote l vini. Li pote 100 dola ameriken an vini. Gen yon majistra ki te nan asanble a, li di l gen yon kòb l ap sanble lakay l, yon 5000 dola, vin al chache l nan men l. Paske Bondye gen lajan nan men l. Gen yon gwoup jèn demwazèl ki nan sòl, yo di yo pral leve sòl la demen, y ap pot kòb sòl la vini, paske Bondye gen nan men yo. Yo pa ka redwi Bondye sa an adoken. E gen yon mesye ki pral achte pwovizyon pou magazen demen. Li di li pa pral achte bagay pou magazen ankò, li pot kòb la vini. Bondye gen moun. Se sajès nou manke, se entelijans nou manke. M pa t di nou dènyèman, m al preche yon kote ki rele Immokalee. M al preche Immokalee. Pandan m fin preche nan legliz la, epi yon frè apwoche sou mwen. Li di m, Sèvitè, ou preche m levanjil. E m gen lontan m pa t tande levanjil sa a. E m santi sou kè m pou m pataje avè w sa m genyen. Li di m, Sèvitè, m fè yon aksidan nan travay mwen. E yo di y ap ban m yon kòb. E lè yo ban m kòb sa, kote w ye m ap voye pa w ba ou. Epi dènyèman, pandan m al preche an Florid, epi l rele, li di m, Sèvitè, yo ban m bagay la wi. Fè yo ba w adrès kote w ye a, m ap vini jwenn ou. E yo ba l adrès la, misye parèt. Li fè madanm li fè manje. Li di, jodi a e manje pa m w ap manje. Kote m desann. E lè m fin manje, misye antre nan chanm avè m. Pandan m antre nan chanm nan, misye chita. Li di m, sèvitè, men bagay la. Misye konte ban mwen, li ban m 7725 dola ameriken. Li ban mwen. Men e pa charite m t al mande l distribye anvlòp, afè m pa bon, Ayiti pa bon. Non! E pa moun sa yo k al o non d Ayiti a. N al preche levanjil nan dimansyon levanjil. E lè misye ban m kòb la, m sezi, 7000, wi m di w, 7725 dola US li ban mwen. M sezi, m pa pot anyen pou vann, sa kòb sa fè nan men m? Ebyen, kite m fin ba w temwayaj la. Kite m fin ba w temwayaj la. Tèlman gen moun afè pa bon, kòb sa pa ka sèvi m non. Li prèske fin depanse, m pa kwè m te jwenn 2000 ladan non. Tèlman gen moun ki nan di. E menm eleman sa a, li genyen yon medsen k ap travay pou li. Se medsen k ap okipe l nan zye l, nan tout afè l. Medsen an rankontre m Miami. Medsen an di, Evanjelis Telor, m konnen w gen yon ministè Ayiti, ministè dè vyeya, pran swen vyeya. M pral Ayiti, sa pou m fè pou ou? M di, bon, m ap voye w nan yon selil vyeya m gen Senma. Medsen ale Senma, l al fè yon atelye de travay avèk vyeya m gen Senma. Li ba yo manje, li ba yo medikaman. Li tèlman pot anpil bagay, rès medikaman rete Fleury. Rès medikaman rete, sa w te fè avè yo? Misye pote yo lakay mwen nan biwo m, li mete yo nan bwat pou distribye ba lòt vyeya. E lè medsen sa rive an Florid, pandan eleman sa m di w ki te ban m lajan an vin kote l pou vin trete, medsen an di misye konsa, Monchè, ou wè frè Telor, nenpòt bagay ou gen ou ba li, li pa kenbe l pou li non, li pataje l a moun. Li pa konnen si eleman te ban m kòb la. E lè l fin di eleman sa, sa revòlte eleman an, paske kòb la li te ban mwen an, se yon kòb li divize an de, yon 7000 li rezève pou l ban mwen, yon 10000 pou l ba legliz li. E misye rele m nan telefòn, misye di m, Sèvitè, e doktè Edna di m pou sa l sot fè pou ou la Senma, avèk lè vyeya ou gen Senma, e se ou pou m te bay 10000 dola. Se ou pou m te bay li. Antouka, sèvitè, pa gen pwoblèm, m ap fè yon lòt jan, m ap fè yon aranjman. Li di, men sa m ap fè. M gen yon teren y ap apante pou mwen nan Bigo, sou Gonayiv. M ap fè w kado teren an. E lè m fin fè w kado teren an, m ap fè w kado 4000 blòk pou met sou li, w a fè sa w vle avè l. Alò, m ta renmen montre w, ou menm. M ta renmen montre w Bondye sa. M pa bezwen dezyèm teren non, mwen. M pa bezwen dezyèm teren non. M pa bezwen dezyèm kay tou non. M gen kay deja wi. M pa bezwen sa non. Se pa chare m ap chare moun, se levanjil m ap preche moun. M pa bezwen dezyèm teren. Enben, teren sa a, m ap fè yon chapèl sou li, epi m ap fè plizyè dòtwa kote pou vye a rete. M pa bezwen de kay pou m chare moun, m pa bezwen sa. M gon kote pou m rete, m gon kote pou m repoze, m pa bezwen dezyèm kay. M di sa solanèlman devan Bondye, m pa bezwen dezyèm kay. Enben, zanmi an fè m kado teren an, li pral met 4000 blòk sou li. Pou m fè yon azil. Mete vyeya yo ki pa gen pitit, vyeya yo, kòman m ta di, les veuves ki fini, mete moun pou okipe yo, epi fè yon chapèl pou yo pou yo adore. Nan teren an, sa m ap fè. Sa k nan tèt mwen. Enben, lotrejou la, zanmi an rele m, li di m, sèvitè, m santi m nwi toujou wi. M pote 10 000 dola ba legliz la, men lè m rive nan wout, m retire 2000 dola, m ba yo 8000 dola, m retire 2000 dola pou ou. M ta renmen w montre ou menm ke Bondye anplwaye. M ta renmen w nan minit sa menm, nan priyè w, pou chache kazye w, pou chache nimewo k devan non w nan. M rete kwè gon verite, chak moun ki rankontre ak Bondye, li met yon nimewo devan non yo. Menm si w te wè lavi a di, ou gon nimewo devan non w, tann lè nimewo w la rive, tann lè chif ou a rive. M pa bezwen konn eprèv ou, m pa bezwen konn traka w, men m konnen nan lis Bondye a, ou gon nimewo devan non w. Pa fè tripotay sou moun, pa anpeche moun viv, pa rann moun lavi di. Sèlman met zòrèy ou an twonpèt pou tande lè yo site non chif ki devan non w nan. Depi w te rankontre ak Bondye, li gen yon nimewo li ekri devan non w. Ou mèt wè y ap frape l, ou mèt wè bagay la ap dewoule. Lè nimewo pa w la rive, l ap kole. Li p ap kole an fonksyon de ki klas ou te fè non. L ap kole an rezon ou nan pwogram. Paske gen de jès w ap fè, gen de jès Bondye ap fè nan vi w. Ti klas ou te fè pa t ka fè sa monchè. Bon, m gon pwofesè m te konnen, pou jous li mouri yon vye bisiklèt Robin Hood. Li pa menm gen gadbou. M pa menm sonje si li te gen pat pedal. Yon pwofesè, se li k ap montre w wout lavi a, li menm li pèdi. Nèg k ap di w men ki bò pou w fè a, li menm li pa konn wout lavi. Alò ou wè, la fason ke triyang nan trase a, Dieu le souverain, Dieu le créateur. Se pa lè pou nèg al konte sou suè fwon ni, pou nèg al konte sou kote l te lekòl, pou nèg al konte sou inivèsite l ap etidye. Non, se lè pou n konte totalman sou Bondye. Menm jan kantik la di, Compter sur lui dès maintenant, que l'on vit ou que l'on meurt, compter sur lui, tout est là, que l'on vit ou que l'on meurt, compter sur lui, tout est là. M ta renmen w konnen, te gen yon lidè politik ki te kanpe sou yon chèn de televizyon, li te di, Le peuple, le grand perdant. E l klè wi. Depi kote l di sa a, m souliye sa l di a. Pèp pa janm sot avèk anyen. A kèlke nivo. Yon gran lidè politik ki te kanpe l di sa sou chèn de televizyon, li le peuple, le grand perdant. Se pa pitit pèp ou ye? Ak w ap soti. Yo konn separe melon pou kite yon tranch pou pèp. Menm si yo pa ta bon tan, menm grenn yo. Anyen. Kisa k pou pèp la? Kalòt la, arestasyon an. Paske lidè a li menm, li gen tout viza l, tout afè l. Depi yon bagay mare la, ou tande l te gentan laba. Ou menm ou pa ka al Leyogàn. Alò, pa kenbe pye Bondye w. Pran pòz fanatik, patizan. Te kwè se sèl kreyatè a k pran pa malere. Alò, si nou menm pèp nou te enstwi nan sans instruction du peuple, selon jan triang sa prezante la, sèl Dieu le créateur, lè chèf lidè ap regle afè w, kite yo regle afè yo. Se pa pèp ou ye, nan kou ye. Non, jèn gason kanpe sou galri lakay li ap bay opinyon l, epi moun te vin tande, gon benevòl ki tande w ap pale, pita yo vin pran w. E bon pou ou. Pitit malere, ou menm, ou wè fè malere ap pèdi vye kay li. On vye kay li pran 10 an pou l fè l, chak ane l met on pyès. Al fè nèg san fwa ni lwa boule vye kay la, et du feu son dévorant. Li pa bezwen konnen se 10, 15 an kay sa pran pou l konstwi. On maten l blayi, les blocs, les fers oubyen les planches réduits en cendres. Ou pa konn pou ret nan wòl w ap vin bay opinyon pitit. Nenpòt jan bagay la fini se pou ou li p ap bon wi. Mwen menm ou wè k ap pale avè w pitit sòyèt, pitit malerèz. M jwenn anpil envitasyon, m di mesye non. Depi je m klè m wè m legliz. Depi 34 an m ap antre legliz, sa m pè di nan politik? M pa gen okenn rapò avèk politik. Se pou politisyen an regle afè l, mwen menm m ap antre legliz. Si pou l fè m yon bagay, pou l fè m li nan liy sa a. M gen anpil kote m konn ap preche, yo antre legliz la, revòlvè anba chemiz yo pou yo vini. Y ap bwè levanjil. Paske m pa gen anyen arevwa pou m antre nan kan kote yo ye a, paske m pa konn la. Paske pèp, pèp, se pèp ou ye jèn gason. Vye papa w, bòs mason, bòs fòjewon, kèfwa sa l ap fè a li gentan manje l, li pa gen okenn rezèv. Se sèl Bondye ki kapab kanpe pou nou si gon lafyèv nan kay la. Papa w pa ka achte yon piki. Pitit malere vin kanpe, kite nèg al voye w al di, al parèt figi w nan televizyon, al pale pou mete tout kay la nan kache. Frè m, ranmase karaktè w, vin jwenn Bondye. Ranmase karaktè w, mache dèyè Bondye. Se sèl lidè lè w mache dèyè l. M sonje Jezi di yon pawòl nan Levanjil selon Sen Matye nan arestasyon an, lè yo vin arete Jezi. Epi Jezi di uisye yo, se mwen nou bezwen vre, men mesye sa yo kite ale. Ou wè deklarasyon lidè. Yo pa fè anyen, yo mèt ale. Mwen se mwen nou bezwen, nou mèt mare m. Men mesye sa yo kite ale. Yo pa nan anyen yo menm. Se mwen y ap swiv, yo pa nan anyen. Kite ale. M ta renmen nou pran karaktè levanjil ou. Ou menm ki renmen fè jounal, m ta renmen w fèmen radyo a. Chache Bondye. Tout jounen yon radyo nan zòrèy. Kite bouton radyo an repo. Lè depi tan w ap tande nouvèl, sa w ka ranje? Ou pa ka ranje anyen. M mande w tounen legliz. Vin legliz. Vin jwenn papa w. Depi tan w ap flannen dèyè lide, w ap mache dèyè lide a, ou pèdi tras lavi w. E pa gon nèg k ap fè jounal pou anndan l pa gon santiman de revòlt. E m mande w, kite radyo an repo pou wè si w pa pran souf. Men m pa janm fè jounal non. M konnen gen analis la k ap vin di, e, ou pa fè jounal, e si w pral soti nan lari a, lari a pa bon. Kote w ap met vèsè sa a? Letènèl gardera ton départ et ton arrivée. Kote w ap met vèsè sa a? Il gardera ton âme. Kote w ap met vèsè sa a? Kote w ap met vèsè sa a? Ki Bondye, pandan m ap benyen an, Bondye wè kote m ap fè. E Bondye konn pa vle m soti, li sere grenn chosèt la. M ap chache chosèt la, m pa ka wè l. Bondye di m p ap soti jodi a. M jwenn grenn ble a, m pa ka jwenn lòt parèy li a. Le langage de Dieu. M mande nou maten an pou nou retire chay peyi sou do nou e mete chaj pa w. M trase kreyasyon pou ou maten an, pou m fè w konnen lavi n nan men Bondye. Gade kòman yon sèvitè lavi l trase par les doigts de Dieu, se te Moïse. Moïse ap grandi, Moïse ap evolye, Moïse gon lonbraj sou tèt li, Moïse pa ka fè sa l vle lavi l non. Lavi Moïse anprizone par la prophétie de Joseph, oubyen la prière de Joseph. Lè Joseph, an Jenèz chapitre 50, réunit les fils de Maki, les fils de Manassé, li fè yon reyinyon a lekstraòdinè avè yo. Li gon pawòl li pwononse de fwa nan reyinyon an. Li di, Dieu vous visitera. E dezyèm fwa lè l di pawòl la, l sele l. Li di, Joseph fit jurer les fils d'Israël en disant, Dieu vous visitera et vous ferez monter mes os loin d'ici. Se sa Joseph fin lanse. Deklarasyon Joseph lanse a, l al kreye yon liberatè pwomi an la pèsòn de Moïse. Moïse sa a ki grandi, adopte pa la prensès. Moïse sezi tout la sivilizasyon ejipsyèn, sur le plan scientifique, sur le plan intellectuel, sur le plan technique. Men apèl ke Moïse genyen l pi gran, ke nou twouve Moïse an Épître aux Hébreux, chapitre 11, verset 24. Li di, c'est par la foi que Moïse devenu grand, mais refuse d'être appelé fils de la fille de Pharaon. Paske li gon apèl. Li pran le chemin du désert. Paske Bondye rele l. Anpil nan nou pa konn si n gon apèl. N ap mache dèyè lide, n ap mache dèyè moun, n ap mache kole papye nan mi, n ap mache spre. Ou s on grenn. Ou s on pyès. Sispann kite nèg ap choute w tankou balon. Ou s on pyès. M pèswade gen nan nou la ki yon pyès. On pyès nan men Bondye. Afè ti kay, afè ti kle kay, afè ti lekòl pitit, sa s on fitilite. Nan pwen fado ke Jezi pa ka pote. E se li menm ki di, apportez sur le calvaire tes pesants fardeaux, et là tu trouveras, mon frère, le repos. Lòm pa ka rezoud pwoblèm lòm. Pou rezoud pwoblèm lòm, se pa lòm pou ye, se yon zanj pou ye. Pou rezoud pwoblèm lòm, se pa lòm pou ye, se Dye pou ye. Lòm p ap ka rezoud pwoblèm lòm. E m ta renmen montre w politisyen, lè l ap regle yon bagay avè w, lè l wè bagay la prèske bon, l ap voye tiyo pou l ka ret pou kont li. Se sa k fè kretyen pa gen okenn dwa pou l antre nan politik. Politisyen pa gen kominyon, politisyen pa gen rekonesans. Mwen t ap goumen avè w la pou m fè chè a. Lè n ap al chache planch pou nou fè chè a, m pote planch la avè w ansanm. Nou pote planch yo an. Lè y ap siye pyès yo, paske planch la ini, yon fèy planch li ye. N ap siye pou n jwenn pyès yo, pou n jwenn kote goch la, kote dwat la. Lè chè a fin rasanble, depi nou pral nan nivo, yo wè fòm chè a sèlman. W ap remake entèl pa reponn ou bonjou byen. Alò si m di nan eskèlèt chè a, entèl kòmanse gen yon malalèz avè w, m pa di w lè nou rive nan nivo ajiste pòt. Bon, ou gendwa pa gentan asiste lè y ap vèni n oubyen ki koulè y ap ba li. Se estrateji politisyen. Politisyen pa dakò pou n rive ansanm. Ou fin ap fè bagay la la, poutèt li wè bagay la pral reyalize a, epi nan yon ti fèt li envite w, epi l anpwazone vè pa w la. Se pou kretyen te fè kwa sou bouch yo. Pa t antre nan bagay sa a, afè politik. La a, gen twòp malveyan nan wout sa a. Gen twòp bèt sovaj. Kretyen relijye, kretyen lapriyè, kretyen bib, fè kwa sou bouch nou. Antre la a. Mèt nou te wè lidè, pastè, vle entwodui, di yo non mèsi. Di yo te a fanmi yo. Men nou menm, kretyen lapriyè, kretyen jenou, se pou yo rive lakay pou yo jwenn radyo nou konvèti. Se pa pou yo jwenn moun ap pale nan radyo, moun ap fè revandikasyon lakay nou. Non. Se pou yo jwenn lakay n ap chante J'ai soif de ta présence. Se pou yo jwenn lakay nou, radyo n ap chante Entends-tu Jésus t'appelle. Se pou yo tande lakay nou, lakay nou, radyo lakay nou ap chante Ala yon zanmi se Jezi. Radyo lakay nou ap chante Amou Bondye pi gran pase. Se pa yon pretansyon mwen genyen antanke predikatè, non. Le peuple d'Israël sur la terre de l'Égypte, ou plus précisément à Gozen. Gon lòt è a Gozen. Lejip an jeneral, yo dewoule sur les exigences de l'Égypte. Men a Gozen où se trouvent les enfants d'Israël, le peuple hébreu, la gon lòt è. Air de Dieu, air des Israélites. Se pou lakay kretyen gon lòt è. Lè yo pase bò lakay, se pou tande radyo, yo tande radyo vwazen ap bay jounal, ap fè revandikasyon, men lè yo pase nan radyo pa w la, epi yo tande, Entends-tu Jésus t'appelle, viens ô pécheur, il t'attend. À cette voix si fidèle, tu résistas trop. Laisse entrer le roi. Ouvre ton cœur, ouvre ton cœur, ah. Laisse entrer. Hâte-toi. Ah. Ou menm, menm si w wè tout moun prale, pa pou ale. Regle afè w. Ou gen yon bagay pou regle menm jodi a. Ou gen lontan w ap kouri kòm brebi eran san patiraj. Men aprè la, ou gen yon bagay serye pou regle. Ou gen pou revolisyone lavi w. Ou gen pou renonse a yon ansyen rekèt priyè w ap fè. Paske dosye w la nan men Bondye deja. Pa bliye, se pa sa w pral di Bondye a l ap fè. Bondye ap fè sa l ap fè a. Yon sèl bagay nou konnen, l se yon sovè charitab. Nenpòt sa l fè a, l ap bon pou ou, se Bondye. Regle afè w. Ou gen lontan w ap mache eran, ou pa konn kote w ye, ou kanpe nan yon kafou, ou pa konn ki bò pou fè. Men li lè, aprè mesaj la, pou oryante w. Pa bliye, nou prezante yon triyang devan w la maten an. Nou mete le Kreyatè anlè tèt triyang nan. Nou mete lòm agoch triyang nan. Nou mete lavi adwat. Pou antre nan lavi, il fallait recevoir la dictée de Dieu. Se Bondye ki gouvènè lavi a. Se pa pwofesè seminè, se pa pwofesè inivèsite, se pa prezidan de la repiblik, se pa direktè jeneral, se pa senatè, se pa avoka, se pa pèsonn, se Dieu le gouverneur. Paske nou te li pou ou menm ki di, au commencement Dieu créa. E lè l di au commencement Dieu créa, se Dieu seul le mandataire. Se Dieu seul ki gen dwa ak otorite. Ou wè gen de moun lè Bondye ap vin avè l, gen moun ki estomake. Ou mèt estomake, Bondye met non l nan pwogram nan, ou mèt fè lis la 5 fwa. Tout tan non sa pa nan lis la, lis la ap kontinye refèt. E m ta vle w konnen gen de gras Bondye fè w, piske l konnen w pa sanble ak gras la, l oblije akonpaye w. L oblije ba w yon nivo pou w ka kenbe gras la. Paske si se lòm ki t ap fè lis la, yo pa t ap met non w. Premye vwayaj m ap fè Premye, ou menm ki fou pou vwayaje nan peyi etranje, kite m di w premye vwayaj m ap fè nan peyi etranje, yon legliz ekri m ke m pa konn legliz la. Pandan m fou nan Bondye, epi Bondye ap fè dema. Kite m di w nan premye tan, Bondye te monte karaktè l sou mwen. Te gen yon premye vwayaj ki t ap fèt, se yon zanmi ki te vle fè l pou mwen, men lefètke m nan pwogram Bondye, Bondye pa vle zanmi fè. Paske Bondye vle pou glwa l sanzarè. M gen yon zanmi m, yon bon zanmi, yon zanmi ki renmen m. Gen moun, se pa tout moun ki pa vle wè w la, tande. Gen moun ki renmen w. E gen moun ki renmen w, li pa gen okenn onm dipokrizi ladan l, li reyèl an li menm. E malerezman, pandan m ap di sa, gen moun ki renmen w lan, se li ou pa vle wè. Gen moun ki fou pou ou a, se li ou bay bwa long kenbe, se li ou pa gen tan pou li. M ta renmen w renèt ou pou Bondye revele w moun ki pou ou tout bon vre. Paske gen moun ki pou ou tout bon vre, ou ba l bwa long kenbe, w al jwenn sa yo ki wè w talè a e ki pa menm zanmi w. Yo zanmi rad ou met sou ou, yo zanmi kote w rete, yo zanmi kote w ap travay, yo zanmi kòman w ap touche. Paske lè w pa t sanble anyen, ki moun ki te konn salye w an chemen? Yo zanmi vwati, men yo pa zanmi ou menm an pèsòn. Ou pa sonje w te rive nan yon degre, y ap regle bagay nan fanmi w pa okouran? Amen. Se pou je w klè ou gran timoun. Se pou w wè lè moun nan kole sou a, sou ki sa l kole a. Èske se sou pèsonalite w la l kole oubyen èske se sou posesyon? Gen de moun se sou posesyon l kole. Li pa kole sou ou paske ou te wè lè w pa t anyen, ou pa t gen non, ou pa t gen tit. Ou pa t gen adrès. Te gen yon eleman k al nan yon fèt. Pandan misye al nan yon fèt, men avan misye t al nan fèt la, misye te nan di. Men apre sa, bon, lavi a vin bay misye, vin gon van soufle misye, misye vin sanble yon bagay, pake machin, gon lajan foure men nan pòch, yon bann bagay. Lè sa misye gen zanmi. E tout jounen misye ap pare maryaj. E gon jou envite misye nan yon fèt. Lè misye parèt nan fèt la, epi y ap sèvi yon bwason. Y al sèvi misye avan. Ou konnen lè w devan, tout bagay yo sèvi w a? Paske w de? Ok. Y al pase kabare a sou misye devan. Epi pandan yo fin pase kabare a pou misye, misye pran bwason pa l la. Lè l fin pran bwason pa l la, epi l vide l sou soulye l. Moun yo di, o, apa yo envite yon nèg distrè nan fèt la? Misye vide bwason sou soulye l, li mouye soulye a nèt, nèt, nèt. Apre sa, yo pran chans al repase kabare ankò, men sèt fwa si yo pase avè yon gato. Misye pran gato a, l kraze, li pase sou rad li. Yo di, o! Y al rele mèt fèt la, yo di l, a, monchè, ou pa ta ka envite yon moun fou nan fèt la. Yo vin sèvi yon krèm. Yon krèm. Misye pran chapo l, li pase krèm nan nan chapo l. Mèt fèt la al kot misye, li di, se ou tout moun ap gade la, sa w ap fè konsa? Apa moun yo di w distrè wi. Li di, non, m pa distrè non. Okontrè, m byen sèvi. Paske se pa mwen menm m envite nan fèt la, se soulye a nou envite. M oblije, lefètke se soulye a nou envite nan fèt la, m oblije ba soulye a bwè bwason an. Se chapo a nou envite nan fèt la, m oblije pase krèm nan nan chapo a. Se vès la nou envite nan fèt la, m oblije pase kraze gato a, pase l sou vès la, paske se vès la nou envite. Paske lè m pa t gen abiman, m pa t gen teni, m pa t gen non. M ta renmen ou menm ou konnen gen moun ki fou pou ou, èske se pou pèsonalite a l fou oubyen èske se pou posesyon an, sou non an, sou tit la? Alò pran san w. Ebyen m te di w premye vwayaj m ap fè, se konsil la k ekri m menm, konsil la k ekri m menm. Premye vwayaj m ap fè an 97. Pou m ka montre w sa vle di lè moun nan pye Bondye. Se nou k pran konsil la kòm papa Bondye. Tout moun anba kontwòl kreyatè sa w wè. Ou wè kreyatè sa n met la a. Kreyatè w wè n mete anlè tèt triyang nan. Lè l vle yon bagay, w a sezi wè ki moun li mete pou sèvi li. Le créateur, il suffit que nan kazye Bondye vle entwodui w la, w a sezi wè ki moun li mete o sèvis ou. Li pa pral mande w papye. Bondye pa konn mande papye. Bondye pa konn mande pyès. Bondye pa konn mande foto. Poukisa Bondye pa mande foto? Li pa mande foto paske gen yon kondisyon l ap pran w, ou pa ka kanpe devan yon fotograf, ou pa gen vizaj foto. Gen moun Bondye pran an kako. On moun kako ka pran foto? On moun chemiz de nwi ka pran foto? On moun pijama ka pran foto? On moun tou je fon. Gen moun se nan reparasyon Bondye sot avè. Alò m ta renmen, m ta renmen an se plen mizi pou w reflechi ou menm. Depoze kaye w la la, ou menm ki espwa nan kaye, ou pa gen okenn ega pou Bondye, w ap vin pale de klas ou fè. A tout klas w ap fè a, si lavi a gen yon kal pou ou la, l ap toujou ba ou l wi. Gen ki pran poutèt li te fè retorik li, li fè filozofi li, alò li santi, non monchè, w ap toujou bezwen Bondye. Lese pase nan men Bondye. Mande ki bò w pase. Mande etidyan yo, mande filozòf yo, mande retorisyen yo, pour pouvoir toujours fixer les yeux sur le maître. Laissez passer nan men créateur. Il est le, c'est le créateur, la création, le créateur. M ta renmen w konprann. Yon bagay ini. La création, le créateur, ou menm ou la créature. Sa vle di si w vle pran triyang nan la, w ap toujou depann. Menm lè w ka foure men w nan pòch ou jwenn yon kraze nan pòch ou, men restez toujours les yeux fixés sur le maître. Pa ba tèt ou endepandans. E Ayisyen gen defo sa, depi l wè l gon ti valè, menm priye l pa priye. Tout jounen l lavil, tout jounen l lavil, tout jounen l ap plen dèyè machin li manje, li fè ti priyè chat sou volan. O Seyè, ou devan m dèyè. Hein? An Seyè ou devan m dèyè? Bondye ap fè w priye, tande frè m. W ap priye. E priyè solid. Priyè dentèsesyon, gen priyè kontini. Priyè kranp. Gen de priyè w ap fè, w fè l gade. Bò a, ou oblije ap chanje bò. Epi pandan w ap chanje bò a pou w gon kranp. Tèlman bò sa a, tèlman w rete an priyè. Ou bezwen pèsiste, ou bezwen asidi. Pou al dekole chenn ou an kote l kwoke a, ou bezwen priyè asidi. Paske lavi w trase mal. Ti kote w ap travay la, pou konesans ou genyen, ou gen konesans pase menm chèf travay la. Epi men kote l lage w. Ou oblije dakò a lavi a. M ta renmen w swiv triyang nan. La création, le créateur, l'homme. Eleman ke Bondye renmen. Pa bliye Bondye renmen w, tande. Tout sa w ap andire a, se yon distans ki genyen ant ou menm e Bondye. Tout abi yo fè w, tout mechanste yo fè w la, se yon distans, se yon entèval, se yon vale ki genyen ant ou menm e Bondye. M mande w kòmanse priye pou w konble vale a. Mache pi prè Bondye. Kòmanse fè priyè san enterè. Kòmanse fè priyè san teni kont de ki laj ou genyen, men apwoche de Dye. Paske pa bliye Bondye li se eman, il fallait attirer tous les fers. Se yon epeng ou ye, se pou apwoche sou eman an. E lè w prèske rive tou pre eman an, eman an gen kapasite pou l rale w. E m pral ba w garanti, gen de mechanste yo p ap ka fè w li ankò, paske w twò pre Bondye. Gen abi yo p ap ka fè w l ankò, paske ou twouve w sous le regard de Dieu. E lè w sous le regard de Dieu, mechan va krenn, menm si l pa krenn ou menm, men l ap krenn Kreyatè a. Paske gen moun, sa k fè yo pa fè l yon bagay? Li tèlman pre Bondye, epi Bondye gen yon rega menasan. Mechan, li ta chire rad sou a deja. Men gade, sèlman Kreyatè a gade l, li pè. Te gen yon eleman k al vann yon zanmi l, daprè sa yo te eksplike. Eleman al vann zanmi an, li non sèlman vann li, li mennen l ale. E l konn depi zanmi sa rive la, li pa ka soti. Men erezman zanmi sa, se yon moun jenou. Moun ki sou jenou k ap lapriyè, yo pa ka wè bout nou tande. Men e pa moun jenou k ap bay repons, k ap joure, k ap fè bri, k ap gwonde, k ap gwonde anndan yo non. M ap rele moun jenou viktim. Moun yo fè yon abi, men l aksepte l kòmsi l te dous, paske l konnen repons la e pa nan bouch li l ap soti, repons la ap soti nan bouch Bondye. Enben, pandan yo mennen l anndan, l antre, yo fèmen baryè. Men erezman yo pa ka fèmen baryè sou Bondye. Bondye l t ap sèvi avèk pèseverans la, antre avè l, e l kanpe bò kote l, e menasan. Chak fwa bouwo yo vini pou egzekite l, ebyen yon pèsonaj e menasan e rale epe l nan fouwo l. E finalman yo fè l sòti. E lè yo fè l sòti, lè l rankontre ak zanmi an ki te vann li an, zanmi an distrè. E zanmi an konnen li pa ka sot la. Zanmi an, lè l wè l, li di, Ou vini? Ou vini? Ou vini? A mo sa l distrè. Tout kote l parèt, ou vini? M ta swete Bondye akòde n lapè.